Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Pandan w kanpe, pandan w kanpe, ann nou li yon pòsyon des Saintes Écritures ke nou twouve nan Lettre à l'église de Smyrne. Apocalypse chapitre 2, versets 8 à 11. Écris à l'ange de l'église de Smyrne. Voici ce que dit le premier et le dernier, celui qui était mort et qui est revenu à la vie. Je connais ta tribulation et ta pauvreté, bien que tu sois riche. Et les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs ne le sont pas, mais qui sont une synagogue de Satan. Ne crains pas ce que tu vas souffrir. Voici le diable jettera quelques-uns d'entre vous en prison afin que vous soyez éprouvés. Et vous aurez une tribulation de 10 jours. Sois fidèle jusqu'à la mort, et je te donnerai la couronne de vie. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Celui qui vaincra n'aura pas à souffrir la seconde mort. Merci. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Aswè a, nou vle anvizaje les trois aspects de l'évangile ou les trois façades de l'évangile. Nou te di w sa avan, daprè analiz ke nou fè, nou dekouvri gen twa tip de levanjil. Gen yon levanjil de Jésus-Christ, gen levanjil apostolik, gen levanjil de notre temps, notre époque, epòk sa a menm. Lè nou li Lettre à l'église de Smyrne, li montre nou yon aspè de levanjil apostolik. Lè nou di levanjil apostolik, si nou ta di levanjil des martyrs, se menm bagay. Levanjil de Jésus-Christ, se yon levanjil de pauvreté et de misère. Gen anpil predikatè ki preche kont lamizè, e nou santi nan tisi oubyen nan ankadreman levanjil la, mèt la mete yon bouke de flè ki rele lamizè, mèt la dakò mizè a menm. E mèt la tèlman dakò mizè a, afè l pa bon menm kay li pa ka peye. Afè mèt la tèlman pa bon, mèt la oblije voye Pyè nan lamè al pran pyès monè nan bouch li pou l ka peye, afè l tèlman pa bon. Sa vle di nan tisi, oubyen nan ankadreman, oubyen nan melanj, si w ta vle, mèt la anrejistre le symbole de la misère, li dakò. E m ap mande m èske mizè oubyen povrete sa l ta ye a, èske mèt la menm pa sèvi avè l kòm yon mwayen, kòm yon moul pou l fòme moun? Gen moun li gen konesans pou l travay, men mèt la nwaye l nan mizè a menm. Ke w vle l, ke w pa vle l, gen nèg gade, gen nèg pou sa l konnen, li pa t dwe manke anyen. Epoutan l ap pran imilyasyon, l ap pran desepsyon, l ap pran wont, epi mèt la plonje l menm. Mèt la fèmen tout pòt. M sonje lè Jòb ap rakonte mizè li, Jòb di, Il a arraché mon espérance comme un arbre. Li rache pyebwa a tout rasin. Lè w nan men Bondye, se yon gwo pwoblèm wi. Lè w nan men Bondye, m pa konn pou moun ki vin chache yon soulajman nan men Bondye, men moun ki vin depoze lavi l kòm ofrann nan pye Bondye, mèt la gen dwa fè sa l vle a ofrann nan. Frè Eli, vin pi wo, vin pi wo, vin pi wo pou ban m kouran. Vin pi wo pou rale m. Vin pre m nèt, pre m, pre m. Pre m, pre m, devan la, devan la. Devan la, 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 la. La, la. S'il le faut sou chè a menm, s'il le faut. M ta vle montre w, nan kategori moun k ap vin kot Bondye yo, gen moun ki vin chèche yon bagay, men gen yon ekip ki vin depoze vi yo menm. Gen moun ki vin eksplike Bondye pwoblèm li, men gen moun ki vin depoze vi l nan pye Bondye kòm ofrann volontè. E ou ta ka konprann ke jèn fi sa k ap chante a, li di, Je viens à ton autel, offrande volontaire, librement, je veux servir mon roi. Li pa vin mande anyen, se pa maladi l pote, se pa pwoblèm li te genyen, men elle voulait déposer sa vie aux pieds de Dieu comme une offrande volontaire. Epi li di, librement, je veux servir mon roi. Sa vle di, lè w vin depoze ofrann nan pye Bondye, li ka fè sa l vle avè l. Sa l vle avè l. Sa l vle. M sonje gen yon moun ki te fè m kado yon kòb. Li te ban m yon 100 dola ameriken. Epi gen yon zanmi ki vin kote m ki gen yon pwoblèm, m tou lonje l ba li. Se ban mwen li te ban mwen l. M fè sa m vle avè l. Lè w vin depoze lavi w nan pye Bondye, se pa mwayen pou w ap egzije Bondye sa pou l fè. Se yon bagay ou te depoze. Se pou l fè sa l vle. Sa l vle avè l. Lè yon moun ba w yon kòb, li di w men sa l ba w, men sa l ta pral achte ba ou, epi li pa gentan achte li, w achte l pou li, ou pa ka fè sa w vle ak kòb sa a. Paske l te di w sa pou w achte. Men lè yon moun ba w yon kòb, li ba ou l fè sa w vle, alò ou menm ki konnen, piske l te di w fè sa w vle, alò degaje w. E sa k fè kè m kontan, lè Àn depoze Samyèl nan tanp la, li pa voye l a yon plan de vi. Li vin depoze l kòm ofrann volontè. E lefètke Àn te depoze Samyèl kòm ofrann volontè, piske Letènèl te gen yon razè, afè l pa bon, li pa jwenn moun disponib, la maison Éli anba kontravansyon, la maison Éli anba sanksyon, malgre li ye sakrifikatè a, anyen pa mache, piske Àn te vin depoze ofrann nan la, li pa t mande sa pou l fè avè l, Bondye pa. Letènèl rele tout kote, l pa jwenn moun reponn, epi l antre nan tanp la, l al rele Samyèl. Samyèl pa menm konnen l. Samuel ignorait totalement la voix de Dieu, parce qu'il n'avait pas l'habitude d'entendre la voix de Dieu. Letènèl antre nan tanp la, li di, Samyèl! Li pa, afè l pa bon, li pa jwenn moun. Alò, si Letènèl te jwenn moun disponib, alò se vye mwen ki t ap sou chè. M ta ka nan asanble a fè ofrann, ou konprann, ban m fè yon priyè, menm yon priyè, paske gen de priyè, gen de moun kalifye, men pa lefèt ke Bondye ap chache l pa jwenn, li vire men l atè, l ranmase fatra, e lè l ranmase fatra, l fè sa l vle avè l. Li mete m sou chè a, alò m pa gen prensip, m pa gen regleman, m pa gen anyen m etidye, paske nèg ki etidye a, li pa ka flannen sou chè a konsa yon mikwo, alò mwen menm, menm piske se atè Bondye ranmase m, m pa gen regleman, m pa gen règ, m pa gen prensip, m pa gen omiletik, m pa gen anyen menm, m ap preche fou, paske se atè l pran m. Nèg etidye, nèg kalifye, nèg doktora, nèg mastè degre, p ap flannen konsa. Paske yo aprann pou yo pale, mwen m pa aprann pou m pale, se atè Bondye pran m. Alò, si nèg etidye yo ta twouve sa trè mal lefètke m ap flannen sou chè a, m mande yo padone m, paske m pa etidye anyen. Lè w vin depoze yon ofrann nan pye Bondye, li ka fè sa l vle avè l. Lè w pote yon twal ba yon tayè pou l fè yon pantalon, tayè a, si l vle, li ka sèvi de yon twal enferyè pou l fè pòch la. Si l vle, li ka sèvi yon twal enferyè pou l fè doubli senti a. Men si l vle tou, menm twal la, li fè pòch, li fè doubli senti, li fè revè, li fè woulèt. Tayè a souveren. Sa fè m ka poze yon kesyon aswè a. M ta mande w, men ou vin ka Bondye, men sa w vin fè? Gen k ta di se maladi k mennen. Gen k ta di se yon pèsekisyon m genyen. Gen k ta di se yon dlo k nan je m. Alò kòm m konn Bondye konn konsole moun nan gran tristès, alò m vini. Gen k ta di se tèt mwen k bese, se dan lawont m ap naje. Men gen yon lòt ki ta di, bon m chwazi pou m depoze m nan pye Bondye kòm ofrann volontè. E ekip moun ki depoze yo nan pye Bondye kòm ofrann volontè a, ou mèt panche zòrèy ou lè y ap lapriyè, ou p ap janm tande yo mande Bondye anyen. Paske yo te vin nan pye Bondye, se lage yo te lage. Yo pa gen bezwen, yo fini. Yo nan pye Bondye kòm un enfant, kòm un aveugle, kòm un prisonnier, kòm un esclave. Sa k fè ou pa etone, asanble yo gen plizyè kategori moun. Gen k vini, se laj li k avanse, l anvi marye. Se de maryaj li vini. E depi l jwenn nèg la, l soti, li p ap vin legliz ankò. Li jwenn yo plen bòl li. E depi w wè l te fin marye a, maestro koral la pa bezwen met non l nan koral la ankò. E li gen okipasyon, li te konn chante nan koral lè l te voryen. Men kounye a l gen mari, li gen pitit, li gen ti bebe. Okontrè, lè ti bebe ap mache nan asanble a, se yon plezi pou li, se yon glwa pou l ap gade ti pitit li k ap mache nan asanble a. Li pa konn kote yo preche. Men se ti pitit li, pitit li, ti bebe li. Se sa l t ap chache lè Bondye lage yon bebe nan men l, bon Bondye fin avè l. Men gen moun Bondye mete l la. Bondye mete l la kòm yon eleman disponib. E se sèl Bondye k konn kote l pral avè l. Ou wè l chita legliz la la, wout li long. Gen moun ou wè chita legliz la la, li se yon pyès de rezèv. Chak kote mèt la gen yon mankman l pran l. Petèt si l pa konn levanjil, li pa konprann Bondye, li ta di se li Bondye pi maltrete. Moun Bondye pi bezwen an, se li l foubi plis. Moun Bondye pi bezwen an, se li l foubi plis. Moun Bondye pi bezwen an, se li l chofe plis. Moun Bondye bezwen an, se li l chifonnen plis. Moun Bondye bezwen, se li l kenbe nan kòlèt. Li mèt te nan pami moun Bondye kenbe l nan kòlèt. Li mèt te rive kote nan travay li, l ap pran grad, Bondye kenbe l nan kòlèt. Li mèt te pral touche gwo lajan, Bondye kenbe l nan kòlèt. Li mèt rive yon kote yo pral onore l, Bondye kenbe l nan kòlèt. Li mèt te rive yon kote yo pral leve non l pli wo, Bondye kenbe l nan kòlèt. Paske Bondye gen yon dwa sou li. Li mèt te nan mitan moun, Bondye ka kenbe l nan kòlèt. Li mèt te pandan lanui, Bondye ka kenbe l nan kòlèt. Li mèt te rive yon kote nan travay, se li ki bòs, Bondye kenbe l nan kòlèt. M ta vle w konprann sa sa vle di lè moun depoze l nan pye Bondye. E m ap di w sa aswè a, gon priyè w te fè devan Bondye w bliye. Men lakay Bondye gon memwa, yon memwa ki konekte sur l'infini. Bondye sonje sa k te sot nan bouch ou a. Ou te nan pwoblèm, ou te nan tèt chaje, ou fè priyè fou. Men pa bliye ou gon ve devan Bondye. Ou pap janm byen jiskaske w akonpli ve sa. Alelouya. Alelouya. Amen. Erezman, Ann te nan yon pwoblèm. Ann fè yon priyè, men yon priyè tèt dwat. Tèt dwat. Ann fè yon priyè, malgre l nan di, malgre dlo nan je l, men l pran san l. Ou menm w ap fè priyè paske w nan pwoblèm, men l mande menm priyè w ap fè a fò w kontwole w. Paske pa bliye Bondye fidèl. Ou menm w ap fè priyè paske w nan yon enpas. Ou menm w ap fè yon priyè paske ou gade anwo, ou gade anba, ou pa wè ki bò pou w pase, w ap fè yon priyè fou, men pa bliye Bondye fidèl. Ann fè yon priyè bon sans, ann fè yon priyè lisidite. E tout moun ka konstate sa Ann te di nan priyè a, selon les saintes écritures. Ann di, Seyè, ou wè doulè sèvant ou. M pa ka viv avèk Penina paske m pa fè pitit. Li ban m tout non. Li di nan men moun ma wè pitit. Alò m vin kote w. Si tout fwa nan gras ou, ou ta fè m kado yon pitit gason, m ap prete w li. Ou menm ou fin fè priyè w bliye. Poutèt ou te nan pwoblèm nan, kounye a w soulaje, ou wè lè yon fanm ansent, li pral akouche sou dènye jou li, li rete pou l manje kabann nan, li rete pou l manje moun ki vin bò kote l la, pase men nan kou moun nan, ba moun nan kle kou. Men li woup, l akouche. Li bliye tout doulè. Ou wè l sou kabann nan, l ap souri a ti bebe a, l ap jwe avè l, ba l ti vye non. Li bliye doulè de lanfantman. Doulè a ale. Se konsa lè w nan yon pwoblèm ou menm, ou fè priyè fou, ou fè priyè nan sanktyè, ou fè priyè kote k gen jèn, ou fè priyè tout, ou pa gen pou dòmi, ou pa gen dòmi nan je, paske w nan pwoblèm. Men pa bliye, frè m, sè m yo, nan tout rekèt de priyè n ap fè, pa bliye Bondye fidèl. Pa bliye sa. Souliye sa e se trè enpòtan, Bondye fidèl. Ann debouche sur la fidélité de Dieu, li fin fè priyè a, apre malonèt sakrifikatè a fin fè l la, li soti byen anba malonèt la, paske sakrifikatè a mande fanm sa jiskilè tafya w la va fin pase, li di non Monseyè, pa gade sèvant ou kòm yon fanm pèvè, se doulè m m ap repann devan Bondye. E sakrifikatè a ede l priye. Gon atitid ou genyen, ou pa ka pa jwenn yon èd non. Lè sakrifikatè a fin mòde l la, e sa ede m konprann alavèy Bondye pral fè w gras, ou gon kout dan pou w pran. E se jan w sot anba kout dan sa a, epi lesyèl ap kanpe pou di amèn. Sakrifikatè a ba Àn yon kout dan, grip! Li di fanm sa, jiskilè tafya w la va fin pase. Epi Àn di, non, Monsenyè, pa gade sèvant ou kòm yon fanm pèvè. Se doulè m. Moun ki gen gwo san ap mal pou jwenn gras Bondye wi. Moun kolerik. Anvan anyen l nève, anvan anyen l kraze bagay, li pase la, l chavire yon kafetyè. Gade, wa wè lagras nan televizyon. Wa fè rèn legliz, wa fè dede legliz. Men jwenn lagras de Dye, moun ki gen gwo san, nan, l ap difisil pou. Daprè òganigram nan menm, pa gen gras pou moun ki gen gwo san. Nan. Paske nan moul, nan moul m t ap di w yè swa a, moun k ap pase pa le chemen de la repentance, mèt la pase w nan moul sa pou l retire tout san, tout dlo nan ou. Paske depi yon chè gen san, l gen dlo, l ap fè vè. Gate. Se sa k fè gen de moman ou rive nan Bondye, nan mizè Bondye ap pase w la, l pandye w pou w ka degoute dlo avèk san. Men depi yon vyann gen dlo, l gen san, l ap fè vè, l ap santi. Se sa k fè Bondye li menm, piske l bezwen w, li pandye w. Ou gen konesans pou ta travay, men l pandye w. Li pandye w. Ou gen konesans pou ta kanpe kòm responsab, epi l fè w viv kòm yon restavèk, paske l ap pandye w. Alelouya. Ou gen konesans pou ta marye, pou ta chèf de fami, men l fè maryaj ou al antre anndan yon lòt maryaj, li foure maryaj ou anndan yon lòt maryaj, ou se yon mesye marye domestik, ou se yon dam marye domestik. E sa sot jis anwo. Jiskanwo. E yo pa ba w dwa pou sanble okenn kòb. Paske kote w ye la, se yon men ki mete w la. M konn anpil nan nou nan malelve, lè lesyèl mete nou kote pou l pandye nou, pou l retire dlo avèk san nan nou, n ap sanble kòb anba chal. N al antre nan sòl, al di prezidan sòl la ba w dezyèm men, twazyèm men, ou p ap ka soti san la pèmisyon de Dye. Se yon frekansite ki nan kò w ki fè w ap sanble kòb la. Se nan yon lekòl ou ye la, se nan yon retrèt ou ye la, se nan yon fòmasyon ou ye la, se nan yon prizon Bondye mete w. Se prije Bondye ap prije w. Prije l ap prije w. Amen, amen, amen. Ou vle chape, ou vle woule sou vant, men w ap fè vi w ap woule sou vant. E si w te konn bout aswè lè w wè Bondye ap prije w koule nèt. Nèt. Koule nèt. Alelouya. Amen. Di madanm ou retire tout ògèy li gen nan li a, di l rann moun yo sèvis kote l wè l rete a, di l idantifye l kòm en enfant, bliye si l te marye. Di mari w, li pa bezwen chache kay. Se Bondye ki mete nou la. Se sa. Di mari w ti kòb l ap sanble nan travay la pou l t al pou l al chache, di l bloke kes sa. Paske le syèl, le syèl, le syèl pwente nou. Epi lè pou nou soti la, le syèl va an branl. An branl. Paske, kòman m ta di sa, sejou a fini. Li rive. Rekreyasyon an. Lè a rive. Fini. Retrèt la. Fini. E peryòd de penitans lan. Fini. Peryòd d'imilyasyon an. Fini. Peryòd de desepsyon an. Li fini. Peryòd de wont la. Fini. Peryòd de mepri a. Fini. Pa fòse anyen, tande frè m. Pa fòse anyen. Sa w wè k ap fèt la, kite l. Li gran pase w. Se anwo l soti. Anwo l soti. Gen de moun ou wè k kanpe devan w, k ap graye w, li komisyone. Menm jan sizo a pa ka taye twal la pou kont li, si l pa gen yon men. Paske sizo a, se yon bout fè, se yon objè inanime li ye. Men pwisans sizo a, se men an. Sizo a k ap tchake twal la, se pa li volontèman, paske li pa kapab. Moun nan wè k kanpe devan w, k ap derespekte w, manke w dega, rann ou lavi enposib, rann ou lavi amè, li pa kapab. Li gon pouse. Men li gon men. Se men sa a, e se men sa a ki kòm pwisans lan k ap fè l tchake. Si gon repwòch, si gon plenyen, se nan pye men an. Men sizo a pa responsab. Alò, mes chers amis, nou di nan mizè, nan soufrans kote w ye a, Bondye konplis ladan. Konplis ladan. E Ann, pandan l nan vye moman nan, li fon priyè. La fidélité de Dieu kouvri Ann. Labib pa detèmine lentèval ki egziste ant priyè Ann te fè a e malèz ke Ann vin santi a, paske tout moun konnen sentòm de gwosès, tout malèz yon moun gen lè l an gwosès, kèkfwa l pa ka kouche sou kabann, li alèji, li alèji a rad, Li alèji a tout manje, nenpòt sa l bwè, nenpòt sa l manje, l jete l. Li gon ti gode bò tèt li, l ap kriye. Li gon ti gode bò tèt li, li gon dlo nan bouch li. Il se pourrait que Anne gen tout sentòm sa yo. Men sa nou note nan Anne, Anne gon memwa. Sanble nan tout peryòd de pelerinaj sa yo, Anne ap di nan li, sanble m ansent. Ah, se son ti gason m fè, e pou Bondye li ye wi. Anpil nan nou ap travay, nou pap travay, nou pap fè anyen, nou di lè n ap travay, se lè m ap travay, premye chèk la. Fè priyè fou. M te gen yon jèn demwazèl Boston, li te vin isi a. Li te fè yon ve ak Bondye, li di, Senyè, premye travay m jwenn, chèk la pou ou. Bondye te fè l gras. Premye travay li jwenn, premye chèk, li voye l Ayiti, ba yon sèvitè ke l te konnen k ap travay nan lèv de Dye, paske l te di Bondye sa. M santi nou gen de fòm, nou gen de fòm de konpòteman. Yon konpòteman lè nou nan tray, avan yon konpòteman lè nou delivre, lè nou deyò, nou bliye, manje, manje, bliye. Ann, lè l rive nan dènye moman dakouchman ni, nan matènite, medsen de sèvis la oubyen enfimyè de sèvis la ap mande l pou l pouse, tèt la parèt nan zantray la, Ann konsantre l, li pouse. Li mande sa l fè. Li di l se yon ti gason. Li di se pa pou mwen li ye, pou Bondye. M te di Bondye m ap prete l li. Ti gason kòmanse ap grandi. Elkana di Ann, m pral a Silo wi, ou pa pral ane sa a, apa mwen ou pa fè okenn aranjman. Li di m ap prepare m lè ti gason sevre, m mennen n ale. Ti gason sevre, Ann fè ti bwat li, Ann prepare rad li, Ann mennen l ale, paske l te gen yon mo a Bondye. M pa konn konbyen nan nou la ki te gen yon mo a Bondye. M pa konnen. M pa konn konbyen nan nou la ki gen yon mo a Bondye. Petèt mo sa a, se lè w t ap soufri a, lè emoraji a pa t vle rete a, epi w vire nan miray la, ou di Bondye yon mo. Syèl la ekri l, anrejistre l. Men pa bliye, Bondye fidèl. E w ap imajine si Ann pa t kenbe fidelite l, petèt Bondye se Bondye l ye, li ta fè sa l vle, men li ta fè twòp efò pou sa. Ofrann volontè sa ke Ann vin depoze nan tanp la, li vin yon eleman disponib pou Bondye. Paske pandan la mezon d'Eli anba kontravansyon, Letènèl frape mezon Eli teribleman wi. Terib, terib. Li di, Eli, ou renmen pitit yo pase m. E pitit ou ap derespekte tanp Bondye. Ou pa di anyen. Lòske ou reprimann Eli ap fè timoun yo, se de bagay lejè. Lejè, lejè. Lè w balanse deklarasyon Eli a, se pa yon deklarasyon minis. Se deklarasyon yon papa k renmen pitit li. E lè w nan ministè, ou gon lòt fyèl. Ou gon lòt fyèl. Ou pa wè lè yon frè w, li mèt te frè de zantray, pitit manman w, pitit papa w. Depi l antre nan lame, li antre nan militè, li gon lòt vizaj. Li gon vizaj militè, menm si l se frè w. Ebyen, ou menm, Eli ap pale kòm yon papa, alò ke yon nèg lou konsa. Paske gen yon degre ou rive pitit ou soti pou fèmen bouch ou nan levanjil la, ou menm se pou degaje w ou fè sa w ap fè a, paske ou se yon òm de Dye. Yon òm de Dye. Madanm ou te mèt te chouchoute w nèt ale, fè w depale, pi w pèdi tè dòmi pran w. Men gen sekrè, ou pa ka di l sa. Li pa gen pwovizyon pou li. Gen anpil sèvitè de Dye ki pa ka konprann sekrè sa a. Gen de bagay yon moun sot kote l soti vin rakonte w li, kèlkeswa jan madanm ou ta fè, ou pa gen dwa rakonte sa pou avili sèvant la. N ap vin pran pòz o les deux deviendront. Se pa sur le plan ministériel. Sur le plan physique, sur le plan matrimonial, les deux deviendront. Mais sur le plan ministériel, sur le plan divin, sa pa egziste. Non. E l tèlman pa egziste, lè n ap entre les lignes de Matthieu 24, li di, à l'avènement du Fils de l'homme, de deux gens qui couchent sous un lit, l'un sera pris et l'autre laissé. Mais si les deux te deviendront, youn pa ta ka ale, l kite lòt la, e nou deviendront. Men kite m eksplike périmèt devient don an. Périmèt devient don an, se sur le plan marital, sur le plan matrimonial, sur le plan physique. Men sur le plan spirituel, ou toujou sèl grenn moun. Gen de bagay, gen de bagay yon moun vin eksplike w, se kot Bondye l vini. Ou se reprezantan de Dye. E sa Bondye l pale. Ou pa gen dwa a okenn fason pou di pèsonn sa. Kòm jodi a m wè levanjil la vin gon lòt imaj, nèg yo pataje legliz a madanm yo, madanm yo premye, yo dezyèm, se yon legliz la fanmi, men m vle n konprann tou, sur le plan ministériel, sèvitè de Dye, minis de Dye a, li menm ki avè labitid d'entendre la voix de Dieu a, li pa gen an okenn fason pou pataje anyen a madanm nan, si madanm nan pa gen ministè. Si madanm nan gen ministè, Bondye va di l pa l. Bondye va di l pa l. Bondye va di l pa l. Anpil sèvitè, nou jwenn yo, yo lage moun nan lari, yo fè moun ap lonje dwèt sou moun, se nan dyare nan bouch, yo gen dyare nan bouch. Ebyen, mes chers amis, li lè pou nou konprann pòte levanjil la, paske nou menm selon analiz nou fè, n ap poze kesyon, nou mande les trois aspects de l'évangile, l'évangile de Jésus-Christ, l'évangile apostolique, l'évangile de notre époque. Alò, èske se yon melanj oubyen èske se yon sibdivizyon oubyen èske se, kòman m ta di, se yon detay, se yon detay de levanjil oubyen èske se yon sèl eleman oubyen yon sèl ansanm nan ki gen tout eleman sa anndan l? Se kesyon sa nou menm n ap poze. E lè nou gade levanjil de Jezi Kris la nou te di w toutalè a, se yon levanjil mizerab. Afè Jezi pa bon. Jezi fèt nan yon pauvre étable. Kote yo gade bèt, kote bèt ap degaje movèz odè, se la Jezi fèt. Mari e Jozèf tèlman pa gen lajan, yo gen yon pwoblèm ekonomik, yo rive nan otèl la ta. Chèf otèl la di pa de plas. Yo oblije jete kò nan ekiri a paske Mari rive lè, vant la gwo. Jezi tèlman afè l pa bon, nan Levanjil selon Sen Lik chapitre 9, le vèsè 57, yon skrib k apwoche kote li di, Mèt, je te suivrai partout. Li reponn li, li di l, Les oiseaux du ciel ont des nids, les renards ont des tanières, mais le Fils de l'homme n'a pas où reposer sa tête. Sa vle di li pa gen kay. Li pa gen kote pou l resevwa moun. Afè Jezi tèlman pa bon, li bezwen al prepare Lapak avèk disip yo, li voye al mande lakay yon moun. Mesye yo mande Mèt nan Matye 26, Senyè, ki kote n pral prepare Pak la? Li di yo, Al lavil la, lakay entèl, di l, Senyè a bezwen yon chanm nan kay la pou l pre. Li, Senyè pa gen anyen. E nou te di w ankò, Jezi rive lè pou l al glorifye, fò l ta gen yon kach nan men nou, fò l ta gen yon gwo fon pou fè dekorasyon, fè preparasyon, paske li pral glorifye dans les rangs des rois de la terre, plus grand même que les rois de la terre, li pral resevwa les hosanna. Béni soit le roi qui vient au nom du Seigneur. Afè l tèlman pa bon l nan mizè, li voye prete yon bourik. Li di mesye yo, al detache l, pote l pou mwen. Si pandan n ap detache l la, yo ta mande n kote n pral avè l, di Leseyè bezwen. Bondye mande prete yon bourik. Sa vle di, sèvitè, menm lè n ap milite dans l'œuvre de Dieu, si n pa posede anyen, sa pa tach. Sa vle di, mèt levanjil la, senbòl levanjil la, li pa t gen anyen. Jodi a, jodi a, jodi a, gen nèg levanjil la pi bèl pou yo pase menm Kris. Gen nèg ki gen jou pou y al fè vakans. Gen nèg anivèsè nesans yo fè yo kado machin. Gen nèg yo konn ap fè yon fèt pou yo, yo trè egzijan, yo di yo pa renmen fòm fèt sa. A, gen nèg ki banboche vre. E menm nèg sa yo, retou Jezi Kris ap vin deranje yo paske yo twò etabli. Yo twò etabli. Gen nèg ki tèlman etabli, li gen bouk chèk, li ka siyen nenpòt chèk la. Sa fè, nan afè lajan, li mete nèg pa l pou pa bare l. Lè l bezwen vire men l. Sa fè gen de nèg ou mèt wè yo te ba w nenpòt plas, se yo pral mete w atè, depi w ranje kò w pou mare sousou w pral atè. Paske yo bezwen bagay la, yon antre lib, se yon antre lib bagay la ye. E Lesenyè dakò antre lib la, paske li menm ki te mèt levanjil la, tout nèg wè kijan li te fè bagay. Apot Pòl ki vin aprè. Apot Pòl rale tras mizè a, afè l tèlman pa bon, l tounen al fè tant ankò. Li tounen al fè tant. E m pral mande n, alò kòm nou menm n ap viv dans le temps e Kris ap viv dans l'éternité, m pral mande èske p ap gen yon entèval avan le retour de Jésus-Christ pou ouvriye yo al travay, les serviteurs de Dieu al travay, pou yo sispann gaspiye lajan legliz. Paske nou rive nan yon degre, mesye yo gaspiye twòp. Mesye yo plis satisfè de chanje legliz, achte gwo legliz, san yo pa konn kòman fidèl y ap viv. Gen, se yon kesyon de konstriksyon, wi, k la. Se menm bagay Matye 24 la, lè Jezi ap sot nan tanp Jerizalèm nan, epi yo di l, gade kay la, epi l di, mesye, il ne restera pas ici pierre sur pierre qui ne soit renversée. Men jodi a se yon kesyon de edifis, yon kesyon de gwo legliz, men yo pa konnen moun anndan yo a, ki vi y ap mennen. Gen moun ki vi mennen yon vi, yon vi pwostitisyon, se pa paske l se yon pwostitiye, men l pa gen moun ki kenbe men l, li pa gen moun ki di l anyen. Jodi a, se pa pou n etidye pwoblèm nan d'une façon superficielle, se pou n etidye l an pwofondè. Gen moun ki fè yon lèd anndan legliz la, se pa paske l vèmin, men l pa gen zye sou li. Si w ap dirije yon moun, fò w konn kòman l viv, fò w konn kote l rete, fò w konn kijan l rele. Si l pa ka konsa, ba yon lòt moun dirije l. W ap dirije yon moun, fò w ka fè pou li yon etid an pwofondè pou w konn pèsonalite l. Si pastè a li menm, an vèti de lajè legliz oubyen dimansyon legliz la, li pa ka konn moun yo fizikman, men en la personne des moniteurs de l'école du dimanche, nan sibdivizyon de klas yo, nou ka rive konn moun yo. Paske monitè a e pa kache pou l kache dan kò l le dimanche maten vin ap fè kras ak grimas. Fò l konn kote elèv yo rete. Fò l konn kote yo viv. Fò l konn grenn elèv sa ki devan nan ki moun sa. Se pa nan kaye pou l konn non, fò l konn non sur le plan pratique. Si w ap dirije yon moun, w ap prepare yon moun, fò w konn tout pèsòn li. Gen de sè anndan legliz la, epi yo rele yo pou gon kò ki mande yo kòman nou viv, medam. Se pa sèlman dimanch maten vin met bèl vwalèt, bèl chapo granbò. Fò w konn kote n soti, fò w konn ki tè k donnen nou. Paske menm jan o pwen de vi skolè, gen de timoun ou met lekòl, li tèlman retade entelektyèlman, li tèlman pa gon espri de reseptivite, ou ba l leson lekòl, ou ba l leson lakay, manman ba l leson pou wè omwen si l a chanje klas la. Se konsa nan levanjil la tou, gen moun se mennen pou n mennen yo nan syèl. E gen moun ki tèlman lou en ce qui concerne la voie du salut, il semblerait se de moun n ap pote pandan tout legliz, pote n ap pote l. Anvan anyen l anvi pa vin legliz. Pote n ap pote l. E se yon pwa lou l ye pou nou. E m mande m èske Bondye pa lage l nan mitan nou pou n ba nou travay, pou ba nou ouvraj. Gen moun Bondye ap mande nou pou li wi. Men l ap mande nou kote entèl? E ou p ap antre nan syèl san li. Paske Bondye te mete l tou pre w. Ou pa al kouri vin plonje nan syèl la, non, y ap mande w pou entèl. Menm jan li te mande Kayen, où est ton frère? Ou menm ou pral galope vin antre nan syèl la, tankou se nan yon jaden w ap vin antre. Men l ap mande w sèvant sa l te mete tou pre w la, ret tou pre w. L ap mande w sa l devni. Ou pral di, a Senyè, li tonbe nan peche, li fè pitit. Lesenyè ap pral mande w konbyen fwa w te mennen l legliz? Konbyen fwa lè l pa ta pwale a, ou pa t di l ann ale? Ah, se yon gwo pwoblèm wi sa. M sonje nan legliz kote m te mache, te gen yon gwo pwoblèm. Ki pwoblèm te genyen? Yon sèvant ki te nan klas mwen menm, nan klas mwen, m te monitè klas Sara. Epi sèvant lan nan klas la, e mari l vin mouri. Mari l vin mouri, e mari a kite de pitit nan men l. Legliz pa konn afè l. Legliz sèlman vin fè w chante. Men legliz la sonje se yon enstitisyon li ye pou l prepare lòm. Legliz pa lè l sèlman fè w chante leve men non. Legliz bezwen konn moun sa k ap chante k leve vwa l la. Ki moun sa? Kote l rete? Kote l soti? Nan ki ri l rete? Ki jan l viv? Se la misyon legliz wi. Men yo sèlman fè nou vin chante leve men bat men, sa son grimas li ye, nenpòt moun ka fè moun leve men. Men an matyè de responsab, gen moun pandan leve men nan, pandan vwa ap chante, paske li di le berger connaît la voix de ses brebis. E pandan dam nan nan pwoblèm, gen yon payen, yon lemonn, moun ki pa menm konvèti. Dam nan gen pwoblèm lwaye kay, sesi sela, payen an prete l kòb la. Bon, gen nèg ki maton tou. Li prete l kòb la. On prè, ou konprann? Pa gen moun ki egare. Epi nan prete payen an prete l kòb la, nan pa ka remèt. Tout bagay regle wi papa. M pa benyen dan anyen. Pa gen egare la, nou gran timoun. Nan pa ka remèt kòb la, tout bagay klè. Tèlman legliz pa gen moun. Tèlman sistèm on grenn dirijan k ap dirije legliz la pa de Dye, se yon bagay dyabolik. Paske legliz dwe divize an plizyè depatman, an plizyè seksyon. Yon sèl moun pa ka mennen tout moun sa yo. Alò, kòm nou menm, nou pa konn anyen nan anyen, se yon bann zonbi nou ye, nou la pou nou leve men. Yon sèl moun pa ka dirije, pa ka dirije 50 moun, pa ka dirije 100 moun, sa vle di, se yon grimas sa ye. Sa pa sot de Dye non. Yon sèl grenn moun ap dirije 500 moun, 600 moun, 1000 moun. Enben, moun sa se yon imen li ye, se yon sirimen, se yon zanj li ye. Menm sur le plan politique, sur le plan politique, wi, gen le président de la République, gen le premier ministre, gen le conseil des ministres. Tout sibdivizyon sa yo, se pou yo ka sène pèp la, wi. Alò se sèl legliz, yon sèl grenn nèg chèf rache koupe. Menm lè l mete yon dezyèm nèg bò kote l manti, se yon grimas. Se li k chèf, li k rache koupe. Dezyèm nèg la l met kote l la se yon restavèk. Li pa konn anyen. Li konn chita nan asanble a, l ap tande yon anons, se menm jan a tout moun yo l tande l. Sa vle di yo pa mete l nan anyen. Se yon rido l ye. E se sèl nan levanjil yo ka fè grimas sa. Sèl nan levanjil. E y ap peye Bondye sa. Nèg yo pran pòz yon sèl grenn nèg chèf rache koupe, li swadizan mete yon grenn nèg bò kote l, men madanm ni pi chèf pase grenn nèg la k met bò kote l. Ou wè yon levanjil se yon salte. E daprè etid nou fè, daprè estatistik ke nou fè, pami tout les institutions de la terre, se sèl legliz ki fonksyone mal. Sèl legliz ki Se yon bann nèg gen foli grandè, anbisyon lajan, konte lajan, alò yo gate enstitisyon an, y ap peye Bondye sa. E dayè legliz ta dwe yon enstitisyon, la mère de toutes les institutions. Yes, sir. Yes, sir. Se nan legliz pou tout enstitisyon ta vin pran modèl. Paske nou tèlman, paske nou menm, nou gen yon modèl diven. Diven. Men kounye a nou menm nan foli grandè, anbisyon konte lajan, anbisyon woule gwo machin, yon sèl grenn nèg chèf. E sa pa de Dye ditou, li pa ekri okenn kote. Menm nan Bib li pa ekri. Yon sèl grenn nèg chèf la. E si n ta vle rantre nan Bib pou n eksplike estatistik relijyez la oubyen estatistik evanjelik la, li gen 5 dan di ministè. Yon fil a 5 branch. Kòman w ta vle pou lopital, lamedsin chanpyon sou legliz, mesye? Sa te pou fè kè nou, se pou te fè nou kriye. Mwen menm sa fè m tris pou m wè lamedsin chanpyon sou legliz. Lamedsin se tèlman chanpyon sou legliz, lamedsin divize, sibdivize an plizyè branch. Malgre w te wè nan lekòl de medsin nan, anpil etidyan, yo chak ap etidye yon branch. Yo chak gon branch. Chak gon branch. Sa se pedyat. Wi. Sa se branch timoun. Li gon inivè dèzanfan. Se timoun sèlman l responsab. Sa se dantis. Se dan l rache sèlman. L rache dan, l ranje dan. Rache dan, ranje dan, etidye dan, egzamine dan. Men se yon doktè dan. Sa se jinekològ. Maladi de la fam, obstetisyen, maladi de la fam. Fanm ansent, fanm malad, voye l vini pou li. Sa se yon kadyològ. Depi se pwoblèm kè, vin jwenn li. Sa se yon òtopedis. Zo kase. Gade kote medsin nan fonksyone pi pwòp ke legliz. Mesye, se pou nou te wont. Nou menm ki swadizan lidè, se pou nou te wont. Tout nèg chèf, on sèl grenn nèg chèf 500 moun. Li 500 zonbi. On sèl grenn nèg chèf 1500 moun. Sa pa de Dye non. Sa sot dwat dans le monde invisible. Se an konminezon avèk seminè. Yo fè sa, yo mete l kòm on chèf, yo mete l kòm on chèf gouvènman. Menm gouvènman o pwen de vi politik la, li fonksyone pi byen pase nèg sa yo. On sèl grenn nèg chèf 1500 moun. Sa pa de Dye non. Sa sot dwat dans le monde invisible. Se an konminezon avèk seminè. Yo fè sa, yo mete l kòm on chèf, yo mete l kòm on chèf gouvènman. Menm gouvènman o pwen de vi politik la, li fonksyone pi byen pase nèg sa yo. Paske nan prezidan li menm, si l vle, si l vle fè on reyinyon an asanble jeneral, li refere l a premye minis la. Li vle reyini le gouvernement en général, li entèpele premye minis la, li di l nou ta renmen reyini an konsèy dè minis. Epi w ap wè minis y ap parèt, sa se minis de la jistis. Li gen yon langaj jidisyè. Li pale de tribinal, li pale de jij, li pale de diferan kou, kou de kasasyon, kou dapèl. Paske li se yon minis de la jistis. Sa se minis de ledikasyon. Li pale de lekòl an jeneral. Li pale de enstitisyon yo, li pale de lekòl, kou siperyè, lekòl nòmal, lekòl pwofesyonèl, lekòl inivèsitè. Se langaj li. Se minis de ledikasyon li ye. Li gon branch, li gon inivè. Sa se minis de lagrikilti, li pale de jaden, jaden, rekòlt, agwonòm. E li pale de teknisyen an agwonomi. Se langaj li. Sa se minis dè min. Li pale de min, trezò a lenteryè de latè. Li pale de lò, li pale de fè, li pale de dyaman, li pale de kuiv. Se branch li. Alò, legliz ranje kò l, on sèl grenn nèg tout. E mwen menm, daprè etid ke m fè, m dekouvri tout legliz ap fonksyone kòm on kò paralize. E lè kò a tout manm yo pa fonksyonèl, kò a enfim, li fon stroke. Legliz fon stroke. Ap mache on sèl bò. Legliz fon stroke. Si n ta vle di l nan sans fransè e Monreyal la, li fon ACV. ACV a vle di aksidan serebwovaskilè. Se nan pwoblèm sa legliz tonbe jodi a. Paske si legliz ta vle soti nan stroke sa, se pou legliz ta fè on sibdivizyon. On sibdivizyon, chak moun gon branch. Afè ranmase lajan legliz la, gon branch ki te dwe responsab sa. Pou daprè pwoblèm legliz, legliz pa ta ka pran grenn dola nan ofrann, monchè. Se yon derespektan. Fò te gon minis, yon responsab an la pèsòn don dyak ki responsab seksyon monetè. E l gen fason pou l fè pou legliz antre lajan, paske legliz bezwen gwo lajan nan men l. Pa lajan pou gaspiye, pou nèg achte bèl machin banboche, men legliz lajan pou l antreteni les besoins de l'église. Paske gen de moun legliz merite pou l kanpe, pou l marye yo. Pa marye yo sèlman jou samdi a non, marye yo epi swiv yo jis kote yo prale a. Legliz se pa 4 moun kanpe, chante, bat men, fè tout moun leve men anlè. Non! Legliz se yon enstitisyon li ye, yon enstitisyon de reparasyon. Tout chòk ki genyen nan le mond antye, legliz responsab. Ou pa wè de gran zòm politik, lè yo rive nan yon degre yo fè echèk politik, yo wont, yo gen pwoblèm, finalman yo deside a pase sware yo anndan legliz. Y achte yon bib, yo achte yon liv chan yo, epi li antre a lenteryè de legliz, paske sa se dènye enstitisyon sa, yo pap met moun deyò anndan la, la se kay Bondye. E nou menm lè nou etidye estatistik legliz la, e nèg yo tèlman pran legliz la kòm byen pa yo, nèg yo konn fin jwi legliz la, yo separe l an nèg pa, separe l an amitye, separe l an pitit, separe l an fanmi. Kòman w ta vle nèg la li reveran epi madanm ni dezyèm apre l? Yo pa fè sa nan figi moun. Sa se yon tentennad, se yon salte l ye. E nan piyay legliz la, nou jwenn menm fanm twouve chèf legliz tou. Mwen fanm twouve kanpe, mwen m pa gen pwoblèm pou fanm nan kanpe l preche, m pa gen pwoblèm ak sa pou l kanpe l dirije, men chèf legliz la se yon abominasyon. E fanm, yo pa kreye fanm pou l responsab, fanm se yon oksilyè l ye, sa kote pou l travay. Fò l gon kouvèti, fò l gon chapo, fò l gon kouvèti pou l travay, li pa gen dwa chèf. Men kòm se yon gagòt, se yon salte, e pa levanjil n ap preche a, se yon grimas, tout moun ap fè moun grimas, fanm chèf legliz, lè yo plenyen twòp, li mete, li fè swadizan mete yon pastè bò kote, men yon gaga, yon sou, yon kannannan li met kote l, nèg ki pa gen je klè, depi yo fè l kado 20 dola, li rive kote l ta prale a, li pa gen okenn pwoblèm sou le plan administratif, li pa gen anyen pou l wè, gen bagay k ap pase anndan legliz la, li pa ka tande. Ti manm pi raz la okouran, li menm swadizan yo mete l kote kòm yon derejan, li pa okouran, li sou chè tankou yon gwo gaga. E l merite yon gwo zoklo nan tèt li pandan l chita sou chè a. Paske nou rive nan yon degre, levanjil la rive lè. Paske lè n ap gade sou le plan politik, medsen an, oubyen minis de la sante a, seksyon sante a nan men n wi. Li se minis de la sante, lopital, gad malad, oksilyè, famasi, tout se branch li. E jodi a, si jodi a nou rive nan yon degre ke maladi kanpe nan mitan nou, nou pa ka mete l deyò, nou pa ka fè mach aryè, nou pa gen yon depatman ki responsab seksyon maladi. Nou pa gen non. Nou sèlman, lè y ap fè anons, pastè a mande pou nou priye pou malad yo. On grimas, on charad. Tandis que nan mitan nou ta dwe gen yon depatman menm ki kanpe devan maladi a. Kanpe devan maladi. Des hommes de prière, des hommes genoux, des hommes k ap pase nwit men anlè devan Bondye. Paske lè nou etidye maladi a, nou fè statistik maladi a, nou dekouvri gen 4 tip de maladi. Gen maladi ereditè, gen maladi natirèl, gen maladi sirnatirèl, gen maladi la volonté de Dieu. Kounye a, lè ekip sa oubyen komite ki responsab maladi sa a, lè l ap fè analiz an jeneral de la maladie au milieu de nous, l ap pase an revi tout tip de maladi, tout tip de maladi. Lè l balanse lò maladi sa a se maladi volonte Bondye, l oblije fè mach aryè paske se la volonté de Dieu. Men lòt maladi yo, nou gen pwovizyon pou yo. Gen de maladi ou genyen nan fanmi w pran. Se tout fanmi an nèt ki soufri menm maladi. Men kot legliz ye? Pou antre anndan legliz, tras san Kris la, tras tran, ou janbe la trace du sang de Jésus-Christ ki la frontière évangélique. E depi w janbe fwontyè sa a, ènmi an mèt ap kouri dèyè w. Depi w janbe. Li pa ka antre. Non. Li pa kapab. Men malerezman, se pale n ap pale. Pale n pale. Kòman w ta vle pou w soufri yon maladi depi w pa t konvèti? Pou m al gwo legliz la pou l dèyè w toujou. Ou pa janbe fwontyè a. Sur le plan politique, ou mèt gen pwoblèm ak nenpòt gouvènman, depi w antre nan yon anbasad, yo pa ka manyen w ankò non. Ou gentan otomatikman nan lòt peyi a wi. Ou gentan kouvri wi. Anbasadè a se reprezantan lòt peyi a. Ou te gen yon pwoblèm avèk gouvènman an, yo pati dèyè w, pèsekisyon, epi w met tout fanmi w nan machin, epi woup, ou antre anba galri anbasad de Frans la. Gouvènman pa ka manyen w non. Drapo fransè a gentan kouvri w wi. Enben, an nou antann nou, an nou etidye. Si se yon chita vin ansanm, vin chante, vin tande oratè k ap pale, an nou fè l, an nou toujou fè l, n ap fè l chak ane. Men si n ap chèche mal la, fòk gen yon etid ki fèt. Lè predikatè a fin preche, gen lè ki move, gen lè ki fache. Se pa fache pou n fache, chita avè l, epi sa l di mal la, fè l wè li. Fè l wè li. Si n ap fè yon bagay serye. Si n ap fè yon bagay serye. Si e pa grimas n ap fè moun. Paske mwen m bay libète la, pandan m ap fin preche la, epi pastè Mak gen otorite pou l reyini m, pou l pran nòt de tou sa m ap di. Epi l note yo, epi sa l wè k pa byen selon tèm teyolojik li oubyen selon tèm e misyon doktrinal li, epi pou l mande m vin chita ansanm avè l. Men sa w te di sèvitè k pa bon. E daprè lalwa, daprè lapawòl de Dye, daprè sa nou konprann, sa pa byen, sa pa byen chita. Epi nou fin pwouve l, nou konprann li, epi n ap vin devan pèp la, nou di pèp la eskize. Se pou nou wè kot mal la ye. Se pou nou wè men an ki kache k ap voye wòch la. Lè w fin preche nèg ki pa dakò pa dakò, se lè w vire lach. Gen nèg ki p ap janm moun nan vi yo. Gen nèg k ap rete fatra moun. Paske moun nan, gen nèg ki p ap janm esans moun, l ap rete fatra moun, l ap rete rejè moun. Menm si l abiye, fatra moun. Menm si l met kòl, met vès, fatra. Pouvi ke w pa ka diskite yon bagay de tak o tak. Pouvi ke w pa ka kanpe antanke moun ki gen rezistans e ki pou di non, sa se de anpoul ki vise. Se pa fanal, se pa kòlmann. Tout tan w pa ka di sa, ou pa moun. Gen nèg k ap fè tout vi yo restavèk tchoul pou jis yo mouri. Mes chers amis, nou rive nan yon lè kote ke levanjil ap preche, li lè pou nou sispann preche levanjil an patizan, an moun pa, men pou nou prezante levanjil la selon l'autorité de la parole. L'autorité de la parole. Selon l'autorité de la parole. Lè nou pran dezyèm faz levanjil la, nou pran levanjil apostolik. E levanjil apostolik la, se li menm menm ki figire nan lèt a legliz de Smyrne. Li di, ne crains pas ce que tu vas souffrir. Le diable jettera quelques-uns de vous en prison. Nèg sa yo pa t vin kot Bondye pou te vin chache ni manje ni pen, men yo te vin pote kontribisyon yo nan pwosesis evanjelik la. Sa fè Jan Batis, aprè sipèb travay sa l fin fè a, epi se prizon l jwenn kòm pewòl, paske selon le plan de Dieu, yo pa t prevwa pou peye Jan Batis bò isi. Se anwo l pral touche. Fin travay, yon nèg pwòp konsa, yon nèg onèt konsa. Jodi a m ap mande konbyen grenn Jan Batis ki gen isiba? Gen nèg depi w ba l kenbe yon bagay, l ap priye pou w mouri pou l pran l. E Jan Batis, reyinyon fèt avè l nan syèl la. Alon bèl reyinyon. Nan reyinyon sa ki fèt la, epi yo di Jan Batis, tu es le précurseur du Messie. E that's it. W ap vin pou prepare wout la. Imedyatman ou wè Jezi parèt, plwaye ke w met anba vant ou, misyon w fini. Atansyon, Jan. Li di, wi, mèt. Reyinyon fini. E yo depase Jan kòm le précurseur. Dans l'évangile de Matthieu, chapitre 3, il dit, en ce temps-là, parut Jean-Baptiste dans le désert de la Judée, prêchant le message de la repentance. Il disait, répentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Répentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Lè l fin di bèl pawòl sa a. Apre sa, lè l gade l wè les Sadducéens ap vin nan batèm nan. Epi l kanpe, l di, race de vipères, qui vous a appris à fuir la colère à venir? Ne prétendez dire en vous-mêmes que nous avons Abraham pour père. Je vous déclare que de ces pierres-ci, Dieu peut susciter des enfants à Abraham. E finalman, li kontinye travay la. Pandan misye kontinye travay la, li sonje òganigram syèl la. Nan vèsè 11, misye di, moi, Jean, je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance. Mais il vient après moi, quelqu'un dont je ne suis plus digne de porter ses souliers. Lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et de feu. Voilà l'honnêteté de cet homme. Jean-Baptiste respectait les règles du jeu, il respecte le droit. E lè l fin di pawòl sa a, dans le fleuve du Jourdain. Pandan Jan ap batize nan flèv la, epi l wè Jezi ap parèt. E l sonje konsiy syèl la. Epi depi l wè Jezi ap parèt, epi misye ap renka kò l nan dlo a. Paske men mèt la. Jezi vin kot Jan, l di Jan, annou akonpli tou sa ki jis. Epi l plonje Jezi. E lefètke Jan te respekte les règles du jeu, pandan l nan dlo a, li wè la gloire de Dieu. Pandan l nan dlo a, il a vu la manifestation de la Trinité. Malgre anpil doktrin pa kwè nan Trinite a, ke w te di Trinite, ke w te di Dieu, Dieu tridimensionnel, ke w te di Dieu sous trois formes, que m'importe. Pandan misye nan batèm nan nan dlo a, il a vu les cieux s'ouvrir et la voix du Père s'est retentie en haut. Celui-ci est mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Et le Saint-Esprit sous une forme de colombe descend, et le Fils dans l'eau. Dieu sous trois formes séparément. E apre batèm nan, ministè Jezi kòmanse, wi. Yo vin di Jan, pèsonaj sa ki te vin nan dlo a devan w jodi a, menm mwen misye ap preche laba a, wi. Ou konn kisa Jan reponn? Nan Jan 3, vèsè 30, Il faut qu'il croisse, moi je diminue. Depi l parèt. Amèn. Konbyen grenn Jan Batis gen sou latè, kan nèg ap pede chire legliz? Nèg la kanpe kot pastè a la, etan l sou chan ansanm a pastè a, li gen kolonn pa l la. Vakabon. Etan l sou chan ap pran pòz preche la, li gen patizan, li gen moun l ap mache de kay an kay. Gen nèg ki pa moun. E m ap mande m kòman yon nèg ki divize yon legliz fè gade moun nan je. Kòman l fè gade moun nan je? Si l se moun vre, si l onèt. On nonm ki divize yon legliz, li ka kase yon kay tou, se yon vòlè l ye. E se pou legliz te rele chalbari dè vòlè sa yo. E nou menm se pou nou kanpe pou nou di, si w pa konn istwa yon legliz, ou pa pèsevere ladan. Fò w konn kote l soti, ki tèt donnen l. Ou pa ka wè yon nonm a de ti grenn moun la, l ap chante, l ap chante, l ap leve men, ou al met vwalèt nan tèt l al chita devan l. Ou konn istwa legliz la. Se yon bann moun li vòlè wi. Si gen moun nan mitan l, se pou di mennen moun yo kote te tounen an. Si Bondye rele w vre, l ap ba w ministè w san w pa domaje okenn legliz. Ou pa ka gen yon ministè se yon legliz pou domaje. Pa ministè. E dayè, selon sa n konprann, frè Eli, si w mache nan yon legliz, epi Bondye rele w, se pa yon Dye dezòd li ye non. Legliz sa w wè w mache ladan l nan, se li ki pral plante w kote w prale a wi. Se la w fè karyè w. Alò kòm nèg yo se grimas y ap fè, yon bann vakabon abiye ki met kòl nan kò al etidye. Etidye pa ba moun Bondye, se apèl ki ba w Bondye. Etidye fò administratè, fò w ka regle lajan, fò w ka fè administrasyon, men Bondye a se yon apèl pou l rele w depi nan vant. Ou mache nan yon legliz, Bondye rele w, se yon Dye dòd. Ou pral laba a, w ap sot nan Elizabeth, ou pral New Jersey. Legliz ou mache ladan l, ou te fè 15, 20 tan an, se li ki pral plante w wi. Si bagay ou a pwòp. Ou ap fè grimas, fè grimas ou, ou fè grimas epi ou tou grimas tou. Ou tou grimas tou. Paske legliz ou pèsevere a, legliz kote ou fè tout karyè w la ou priye avè w, la ou monitè a, se li ki ka avalize w. Se li ki pral di nan zòn nan, ki moun sa? Ki moun sa? Lwe konbyen bis epi al plante w, epi toujou vin ba w fòs. Toujou vin ba w fòs. Si bagay ou a bèl, si l pwòp, si e pa yon bagay ou te demoli, si se pa yon bagay ou te pran nan defonse baryè. Mwen menm etidyan pa m yo, etidyan pa m yo nan seminè, n ap anseye yo, nou di yo fè kwa sou bouch yo. Pinga yo janm kraze yon legliz pou y al fè yon legliz. Sa se vòlè, se asasen, yo ka vòlè yon machin tou. Nou di yo sa nan seminè. Lè nou kanpe devan etidyan yo, nan peryòd nou gen kòm pwofesè pou n anseye yo, nou di jenerasyon pa nou an, nou pa swete pou gon tras divizyon sot nan mitan nou. Se pou n dèzòm onèt. Pito nou travay akote yon sèvitè de Dye, tout moun va wè nou gen talan, men pa demoli travay la. Pa demoli travay la. M mande kòman ou pral fè gade moun nan je. Yon travay ou te demoli, tande yo tande, se yon aksidan, tankou m ta di w se yon asansè ki lage w la nan kwen an, epi yo tande w gen legliz. Sa k ba w legliz mon frè? Kote w jwenn li? Sa w ap fè la, kote w jwenn li? Sa k mete w la? E yo jwenn predikatè k ap vin preche pou yo, nou menm nou pa ladan l. Si yo ta envite nou pa malè, y ap nan gwo pwoblèm paske machin nan ka fè yon vye kout volan. Pandan n sou chè a, bouch nou ka vire, epi moun nan ki envite n ka regrèt li te envite nou tou. E nou di sa ke tout moun ki la, pale sa k pa la yo, di yo pa envite nou nan legliz divize. Paske nou rayi divizyon ak tout moun ki fè l la. Si pa malè nou t al preche nan legliz divize, menm nan fen revèy la yo ka pran yon kout wòch. Paske nou rayi divizyon an. Paske Bondye ban mwen, Bondye ban mwen imaj divizyon an. Bondye di m divizyon se yon viris li ye, li pi danjere ke sida, divizyon an. Divizyon tèlman sovaj, li ebranle menm maryaj. Ou konn wè nan divizyon, madanm nan mache isi, mesye a mache la. Li gaye timoun yo. Divizyon se yon viris. Li pi danjere ke sida. Divizyon tèlman danjere, li ebranle menm sali payen an. E lè payen an gade nou menm ki pòt limyè nou pa ka antann nou, li pap vin la. E map di sa, se la verite, gen payen ki gen plis moralite pase nou. Gen moun ki pa konn Bondye, li pa konn anyen. Men si w kot moun sa, pou jous ou mouri, ou pap jwenn anyen nan li, li fè w. Alò, lè nou pran levanjil apostolik la, ke nou li nan lèt a legliz de Smyrne nan, nou jwenn kòman ke Bondye dakò soufrans la menm, li dakò l, e li pa sèlman dakò l, li pwograme soufrans la, paske li di legliz de Smyrne nan, ne crains pas ce que tu vas souffrir. Li ta di l ap delivre yo, li di yo pa krenn sa n gen pou n soufri. Nou mèt nan soufrans lan, aksepte l. Epi li di legliz la ankò, je connais ta tribulation et ta pauvreté, bien que tu sois riche. Il dit les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs et ne le sont pas, mais qui sont une synagogue de Satan. Ne crains pas ce que tu vas souffrir. Le diable jettera quelques-uns de vous en prison afin que vous soyez éprouvés. Vous aurez une tribulation de 10 jours. 10 jou sa, e pa 10 jou de 24 è non. Petèt 10 jou, petèt 10 mwa, petèt 10 semèn, petèt 10 ane, petèt 10 syèk. E lè n ap etidye, n ap fè statistik listwa de legliz la, nou wè nan listwa de legliz, li kòm 10 syèk. Lè n ap gade, y ap eksplike nou les 10 anprè women. Yo pale nou de Valérien, yo pale nou de Orélyen, yo pale nou de Domitien, yo pale nou de Marc Aurèle, yo pale nou de Septime Sévère, yo pale nou de Néron, yo pale nou de Domitien, yo pale nou de Trajan. Yo ba nou non, yo ba nou lis tout anprè women yo ki te akselere tribilasyon de 10 jou a. Yo pale de Dioclétien kanpe, l ap gade kòmè y ap demoli yon tanp devan l. Pandan gen moun anndan tanp la epi yo met dife yo demoli tanp la. An lan 64, yo rakonte nou apot Pòl kondane pou yon ensandi ke Newon met dife nan vil la. Lè bagay la vire mal, li di se kretyen yo ki met dife a. Epi depi lè y ap masakre kretyen. Apot Pòl, lè l pral mouri an lan 64, li ekri Timote yon dènye lèt. Li di Timote, je t'en conjure devant Dieu et devant Jésus-Christ qui doit juger les vivants et les morts, prêche la parole. Insiste en toute occasion, favorable ou non, reprend, censure, exhorte en toute douceur, fais l'œuvre d'un évangéliste et remplis bien ton ministère. Car il viendra un temps où les hommes ne supporteront pas la saine doctrine. Mais ayant la démangeaison d'entendre des choses agréables, ils se donnent une foule docteurs selon leurs propres désirs. Mais toi, sois sobre en toutes choses. Supporte les souffrances. Rive yon degre la, tout nèg ta renmen legliz fè teyat tan pou levanjil preche. Tout nèg ta renmen legliz la vire an griyen dan, an rakonte istwa. Men tan pou levanjil fondamantal pou nèg pran priz de konsyans, pou nèg sot nan plas sa, al nan plas sa. Paske nou gen yon pwoblèm de klasman. Levanjil la gen anpil valè ladan l wi, men nou gen yon pwoblèm de klasman pou chak moun al nan plas yo. Gen de legliz jou l fon pwoblèm de klasman. Gen nèg ki pa konn anyen non. Men li la paske pèp la dakò l la men li pa konn anyen. Men lè w antre nan degre nèg ki pou nouri pèp la, se pou yo te deklase mete l yon lòt kote, men li pa konn anyen. E pou w kanpe devan lepèp, fò w gen kapasite pou nouri pèp la. E li pa posib pou avèg ap kondwi avèg. Men li di nan Matye, si deux aveugles se conduisent l'un de l'autre, ils tomberont tous deux dans une même fosse. Fò w gen kapasite. M pa di kapasite au point de vue intellectuel non. M ap di kapasite au point de vue le messager de Dieu qui a reçu le message en direct de Dieu. Ou gen dwa pa konn li, men ou gen kapasite. Ou gen onksyon, ou gen kominyon, ou gen dwa nan sèvis la. Se yon priyè sèlman ou ka fè wi. Epi priyè a se nanm sèvis la wi li ye. Alelouya. Nan peyi Dayiti gon dezòd. Dezòd gen nan peyi Dayiti, ou mèt te wè 3 pastè sou chè a la chita ansanm, gen ladan yo k ap fè vye demach pou al chache vye papye anba chal. Pastè a konn sou chè avè l la wi, e l ap mennen gwo demach nan ministè de papye anba chal. Ou pa ka ansanm avèk yon nèg n ap milite ansanm pou w ap mennen papye anba chal, ou ka trangle l sou chè a tou. Ou ka anpwazonnen l tou. Depi w ka pou l chita la pou w ap mennen yon demach pou l pa ka avalize w, pou l pa ka nan demach la, ou gen yon kou w ap pote. Ou ka mete yon poud sou chèz la pou li tou. Paske si w sou chèz la ansanm avè l, n ap pataje la parole de Dieu. Kisa pou w fè la pou l pa okouran? Ebyen nan vè, nan vè l ap bwè dlo, ou ka mete yon pwazon tou. Se pa fòt mwen, se ou k fè m di sa. Paske si nou chita ansanm sou chè a, pou nou yonn pa ka pèdi nan lòt pou nou dirije pèp la. Pou nou yonn anba chal ap regle yon vye mouvman anba chal. Pou nou yonn gen foli ranvèse lòt. Pou nou yonn gen foli. M te nan yon legliz. Te gen yon pastè, li pa te yon entelektyèl, men yon sèvitè de Dye, un homme de grand cœur. Li pa ka ba w tout sans etimolojik mo yo, men w ka wè nan li yon homme de Dieu. Bondye avè l. Men lòt pastè a ki gen yon ti kras entelektyèl la, li fè espre menm, li lage misye pou yo griyen dan sou li. Se chanalite. Lè gen yon antèman, gen yon maryaj, pou misye ta kouvri pastè a, kouvri l. Paske levanjil la, se yon levanjil melanj li ye. Menm koral w ap dirije, gen moun ki pa ka chante twò byen, ou mete l nan mitan. Moun k ap fimen yo, nou mete yo nan mi. Moun ki pa ka gade kaye, n ap mete yo nan mi. O non de Jezi. Moun ki pa ka chante tekstyèlman yo, ki bò n ap mete yo? O non de Jezi. Poukisa m di o non de Jezi? M di o non de Jezi paske se Jezi ki te fè rasanbleman an. Paske li rele lèzòm de tout nasyon, de tout pèp, de tout kilti, de tout lang, vin fòme la grann asanble, vin fòme la fami de Dye, vin fòme la fami kretyèn. Epi ann al ansanm. E kote k mande yon pòt entelektyèl yo, mete entelektyèl yo devan. Men ke entelektyèl yo pran men yo tou, se pa paske yo mete nou devan an pou n konn se nou k mèt. E se yon règ n ap obsève. Pandan nou fè yon konsètasyon, epi nèg ki konn pale a, epi nou voye l al pale. Pinga pandan w al pale a, w ap vin pran pòz chèf ou non. Al pale o non de nou tous. E nou, se manda n ba ou. Monchè, yo t ap eksplike yon bagay, yo t ap eksplike yon istwa. Yo t ap eksplike yon istwa, e twa nèg, twa nèg ki jwenn yon ja. Twa nèg ki jwenn yon ja. E pandan nèg yo jwenn yon ja, yo t ap mache nan yon forè, yo jwenn yon ja. Men toule twa, toule twa se malveyan. Toule twa malveyan. Epi, yo di mesye, n ap voye de nèg sa yo al achte, e pou vin al manje, al achte, epi pot manje pou nou menm, nou menm n ap rete veye ja, n ap rete veye ja. De nèg, alò kat nèg, de nèg rete veye ja, de nèg al achte. Nèg k al achte yo gon sèl movèzespri anndan yo. Yo di yo pral achte manje a, Men manje y ap pot pou de nèg k ap siveye ja a, y ap anpwazonnen l. E lè de nèg sa yo mouri, ja ap ret pou yo. De nèg ki rete siveye ja a, yo di, lè de nèg ki pot manje a vini an, n ap fin pran manje a nan men yo, n ap trangle yo. Ah wè, la méchanceté, la méchanceté assez profond. E pandan de nèg sot achte manje yo vini, yo fin manje kont kò yo, epi yo pandan y ap depoze manje a pou nèg yo, nèg yo pap! Yo kenbe yo, epi yo trangle yo, tiye yo la. Lè yo fin tiye nèg yo, yo menm y al chita yo, yo ap manje. E yo chita, yo manje, yo manje, yo manje, yo manje, yo bwè dlo, epi aprè yon lòt moman, y ale. Ni nèg yo te trangle yo mouri, ni nèg yo rele sijè sa, les méchants punis. Moun ki pa kwè, moun ki pa kwè nan kowoperasyon, yo pa kwè nan men ansanm, yo pa kwè nan système d'atelier. Vwala kat kadav atè a. E se bon pou yo tout. Epi ja a rete nil, li pa pou pèsonn. M gen dwa gen yon talan, m gen yon kapasite, men yo pa rele m chèf non, m pa gen dwa chèf non. M gen dwa pote kontribisyon m akote de yon lòt. Se yon grandè dam wi li ye. Lè delegasyon an soti devan le Sanedren pou vin mande Jan Batis pou vin idantifye ki moun li ye, si Jan Batis te di l te Kris, yo t ap kwè. Paske gen 400 zan pase, la voix d'aucun prophète pa pale. Men Jan Batis ase onèt pou l di, Je suis la voix de celui qui crie dans le désert et pour préparer le chemin du Seigneur. Sa se yon onètete. Levanjil apostolik ke nou jwenn, gon kote nou te wè nan yon paragraf, yo di les chrétiens ce sont les légalitaires. Sa vle di yo te wè nan imaj kretyen yo, pa gen yonn ki chèf lòt. N ap travay ansanm pou menm bi, pou menm wayòm. Nou pral menm kote. Yo di les chrétiens c'est des gens, sa k te pi vekse les classes, la classe bourgeoise, la classe, l'élite, se lè yo te wè pami les chrétiens yo, yo te dakò pou esklav vin evèk. E klas boujwaz la kanpe l di, sa a, li se yon refraktè, sa a, li se yon revòlt a la sosyete, pou esklav twouve evèk. Yo vin pa t ka konprann kretyen yo, yo di kretyen yo, se des subversifs, des hors-la-loi. Ce sont des ennemis de l'État. Wi, kretyen yo se ènmi de Leta. Yo gen yon lòt vizyon, yo gen yon lòt pwennvi, yo gen yon lòt rèv. Se nan epòk nou an, kretyente a vin chanje. Men nan epòk apostolik la, kretyente a te tèlman ini antre yo, yo te vann yo pa gen dijan nan mitan yo. Nan Actes des Apôtres, chapit 3, lè arete apot Pyè, apot Jan, ki t ap antre nan tanp lan a lè de la priyè, yo menase nèg yo, yo bat yo. Pyè kanpe, l di, Mesye, jije si l jis pou nou obeyi a lòm plito ka Dye. Nan Acte 4, lè yo relache Pyè avèk kont kout baton ni, li vin jwenn rès apot yo. Nèg yo leve vwa yo ansanm. Sa k blese, blese, sa rad chire, rad chire, sa k tris, tris, epi yo leve vwa ansanm. Yo di, Senyè, vois leurs menaces. Se yon sèl koz, wi, ki te genyen. Pa t gen koz chak nèg ap defann, chak nèg ap chire bagay la nan yon pwent, non. Yon sèl koz, la cause de Christ. E koz la te tèlman se yon sèl koz li ye, au livre des Actes des Apôtres, au chapitre 4, les versets 27, 28, 29 a kontinye, jisko vèsè 31, 30, 31, nèg yo kanpe, yo di, Seyè, n ap mande w pou ba nou konfimasyon de la parole. Lè nou leve men nou anlè sou malad yo, pou malad yo geri. Lè nou touche bèbè yo, pou bèbè yo pale. Lè nou depoze men nan zye avèg yo, pou avèg yo rekouvre la vi. Epi tèks la di, quand ils eurent prié, le lieu où ils étaient assemblés trembla. Sa vle di syèl la reponn. Yo te gen yon sèl koz yo t ap defann. Du temps apostolique. Yon sèl koz yo t ap defann. La cause de Christ. La cause de l'église. La cause du retour de Jésus-Christ. Men nèg pa t ap defann kote l te lekòl, kote l te etidye. Se pa sa. E jodi a mwen menm sa ki touche m mwen menm, mwen menm pèsonèlman antanke predikatè. Sa k touche m, se lefèt ke legliz desann ba konsa, epi lè dirijan legliz ap pran grad. Sa se doktè an divinite. Sa se sesi, sa se laba. Men kòman malad ap mouri nan men w pou doktè ap pran grad? Paske mwen menm m konprann onè doktè a se sante malad la. Grad doktè a se malad k ap geri, malad ki pral lakay yo, malad k ap pran zòrye, k ap pran pijama pral lakay yo, epi doktè a onore. Men malad pa ka ap mouri nan men nou pou n ap doktè an divinite, n ap selebre seremoni a wòb. Sa se yon avilisman de levanjil. Gen nèg ki pa fè sèvis an vès ankò, se an wòb y al jwenn pè a. Men nèg yo ta ka konprann jwèt koken sa yo pa t dwe antre ladann non. E nou kite pè a avè wòb la, nou pa ta ka al pran wòb la, menm si nou fè lòt koulè wòb. Nou rive nan yon degre la a, monchè, se kòmsi m santi gen yon leve kanpe k pou fèt nan levanjil. Yon leve kanpe, yon manifestasyon, yon revolisyon, se swa nou chwazi.